Antouka men, m pa konn sa k ap pase nan peyi an menm non patnè menm. Sa gen menm menm? Sa gen menm chinwa menm? Sa w panse menm? Yo, bon, ann pale bòs mwen. Martelly on atis li te ye frè m. Li te prezidan frè m, etanke atis bòs mwen. Don Kato te senatè bòs mwen. E Gracia bòs mwen te mizisyen bòs mwen. E bon, li senatè bòs mwen. Yeah, yeah, man. Kounya la antanke atis prezidan, man, sa w konnen nou pral fè? Nou pral mete chalè, man. Ou konprann sa vle di antèm yon atis komedyen tankou nou, man. Nou konnen lòt prezidan yo ale, yo vizite lòt peyi, man. Yo wè kòman lòt peyi ap byen fonksyone. E nou menm, menm antèm atis prezidan, antèm atis komedyen, man, nou pral met tèt nou ansanm pou nou viv, man, pou nou byen pase. Wi, wi, men kote w t ap di a, man, men kote pi fòkè a nan Ayiti a, man. Vilaj de Dye ou t ap di a, ou pa t ka di l la, man, Vilaj de Dye, man. Bon, Kanaran ankò, Kanaran pi rèd ankò, ou konprann? Sa vle di depi w fè sa w ap vini, epi yo gade, yo gentan wè w, yo gentan di w konsa, non, misye nèg lèd li ye, bra kale. Bro, e vre men, etanke ou menm ou se yon atis komedyen men. Ou se yon atis komedyen pa vre? Yo, so, ok, kisa w panse menm? Kisa w panse ye nan peyi a frè m? Pase si atis konpa pase bòs mwen, atis ap vole anlè frè m, yo bòs mwen, yo pase nan peyi a frè m, nan tèt peyi a frè m. Nou pa ka konprann peyi nou ale pi rèd frè. Yo, gade kote n ye la frè nou la Sendomeng bòs mwen, n ap peye 250 goud machin frè nou pa ka rive wè lakay nou tèlman frè nou pa ka pase Matisan, nou pa ka pase ki kote ankò bòs mwen, bon m gentan bliye peyi a wi frè m, m gentan bliye peyi a frè m, dat mwen deyò m ta renmen al wè fanmi m pa ka ale frè m, yo kisa w vle ye menn? Yo, atis mwen menm, sa w di a menn, gwo bagay wi w di la vre menn, se pa manti vre menn. Gade Martelly menn ki te atis men ki atis menn kap fè video epi kisa l vin rive li vin rive prezidan menn e menn e gade ti tèt kòday la m pap diw nonl non men ti tèt kòday la bò dèyè menn gade misye vre misye wè bagay mizik sa yo lap fè kounya menn yo menn epi menm anyen yo pa ofri peyi a menn e nou menm menm sa vle di ki la nou menm nou ta vle ofri peyi a yon bagay menn yo menn sa sa di nan ka sa menn lage chalè non menn. Imajine w bòs mwen. Bon frè, bon, etanke ou menm ou se atis komedyen frè, ou se yon ayisyen bòs mwen, ou se yon nwa bòs mwen, kisa w vle ye nan peyi a bòs mwen? Paske bòs mwen m pa ta vle frè al pran nan yon atis konpa, al pran nan yon, misye ti nèg cheve kòday la frè m, ti tèt kòday la frè m, kisa l ye? Ki mizik li fè? E pa mizik reggae l fè, nèg ap vole anlè. Gade yon nèg y al pran y al mete senatè bòs mwen. Yeah, yeah, antanke atis komedyen nou menm kap viv, kap brase, ou konprann, sa vle di nou pral met tèt nou ansanm an gwo bout ponyèt, sa vle di pou nou ka byen, byen, byen jere peyi a, ou konprann. Wi, wi vre BM, antanke atis komedyen tankou nou menn, yo, kisa w ta renmen ye pou peyi a menn, pou ta renmen itil peyi a menn, di m non menn. Misye poze m yon bèl kesyon la vre wi chinwa yo. Li mande m kisa m ta renmen ye nan tèt peyi a. Yo frè m, pou byen di w, atis chinwa, m pa vle ni senatè, ni depite, ni majistra, ni premye minis, ni prezidan frè m. Tou senpleman ou konn sa mwen vle menn. Mwen ta vle menn pou m gen kòb frè, pou m ap itil peyi m frè m. Pou m ap itil peyi m. M pa bezwen di ke mwen se senatè, mwen se prezidan. Pou m itil peyi m. Non monchè pa fè sa monchè. Yo frè m ta renmen wè ti pèp mwen an frè m. Paske se nwa m ye frè m. Lè m wè yon ti nwa menn atè menn. Yo frè menn. Ki blese menn ki pran anba bal bandi frè menn. Yo se mwen konn kijan menn san m manje m frè etanke mwen se ayisyen frè m. Hein menn. Mwen se ayisyen frè m. M pa bezwen di ke menn pou m mete yon lekòl gratis Ayiti, fòk mwen premye minis, fòk mwen senatè, fòk mwen prezidan pou m mete yon lekòl frè m. M pa bezwen wè menn pou m mete yon inivèsite menn fò m se premye minis. M se ayisyen m ye menn, se pou peyi m m ap fè menn, se peyi m m ap fè bèl frè m. Yeah atis la, sa w di a menn, ou di yon bèl bagay la vre menn, sa vle di ou di konsa ou pa bezwen prezidan menn pou itil peyi an, ou pa bezwen senatè menn, ou pa bezwen depite yo frè yo, ou di yon bèl bagay wi menn, m renmen sa w di a wi menn, ou konprann. Sa vle di e nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou n wè sa n ka fè pou peyi a, ou konprann? Paske si n gen yon sachè dlo n ap viv, ou konprann? Paske n ap bwè, m ap bwè mitan, m ap ba w mitan. Èske nou p ap fè lavi menn? N ap byen fè lavi, e sa k fè se nou menm ki pou kolabore pou n met tèt nou ansanm pou n viv menn. Ou konprann? Yeah, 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 yeah. Yon bagay konsa l ye paske fòk nou viv. Ou konnen peyi a bezwen pou nou mete tèt ansanm. Tèt ansanm n ap fè yon sèl. Yeah. Yeah men, li met sachè dlo men, nou pral brase nan lari a pou n vann men, pou n mete yon lekòl pou timoun yo men, paske timoun dèyè yo ap renmen sa anpil wi men, l ap vrèman enpòtan pou n mete yon lekòl pou yo. Prensip, antanke atis komedyen patnè men, fò n fè non, fò n mete, fò n fè non nou baz. Fò n fè non nou baz mwen. Menm se pitit an pitit frè, menm se yè frè men. Pati, y ap jwenn lekòl la frè, pou y al. Ale monchè, ou pa dakò non frè. Èske men yo frè men yo men, peyi a pa ka mache konsa men. Si n pral di men, lè w prezidan men. Yo, si n pral di men, yo, se lè w prezidan men, ou pral fè yon bagay men, Ayiti men, si m pral di se lè m senatè men, yo, m pral mete yon inivèsite, m pral mete yon lekòl gratis frè. Imajine w men, peyi n ap toujou nan fènwa frè, peyi n ap toujou kraze plat frè. Se nan yon lòt peyi n prale, timoun yo pral etidye frè. Ou pa dakò non atis la men. Ou pa dakò non, si w pa dakò, yeah men, yeah men, m dakò monchè, m dakò ansanm avè w. Yo frè, mèt se nan 10 an n ap fè sa. Yeah, fò n fè sa. Yeah. Yo, panse a sa m di w la wi frè. Oh, byen rapid. Nou pral mete yon inivèsite Ayiti. Nou pral fè sa. Byen rapid frè.